Boul 5 pou premye desanm 2025 la fanatik mwen yo kòman nou ye kòman nou ye tout fanatik boul 5 yo zanmi m chak grenn zanmi ki pral tonbe sou videyo sa ret gade videyo a de kòmansman jiska lafen paske ou sipoze fè kòb nan boul 5 yo ansanm avèk nou zanmi m zanmi m lè nou rive premye desanm zanmi m n ap genyen sen Florans k ap fete nan dat sa a zanmi m ou konnen depi se sa k gen pou wè avèk boul 5 se sou paj sa se sou chanèl sa w ap jwenn tout boul 5 yo zanmi m tout sen k ap fete yo. Se pataje videyo a, jèm videyo a, repibliye videyo sa, mete videyo a an favori, abòne ansanm avèk paj la oubyen chanèl la, kèlkeswa kote w ap gade videyo a zanmi m. 35 se premye grenn boul w ap jwe pou fèt Sen Florans. Lè w fin jwe 35 53, pa bliye jwe boul yo ak revè. N ap genyen 88 pou nou jwe an dezyèm pozisyon kòm boul pè. Zanmi m, pou mwa desanm sa a zanmi m, pral gen koze. Pou mwa novanm sa a zanmi m, ki sot pase a la fanatik mwen yo. Ebyen, gen anpil sen ki respekte dat yo. Tankou nou gen Sen Andre ki t ap fete 29 e 30 e novanm zanmi m. Ebyen, le 30, 11 fè premye lo nan Jòjya zanmi m. Pa bliye mezanmi, depi se sa k gen pou wè avèk boul sen, ou sipoze abòne ansanm avèk chanèl sa, ou sipoze abòne ansanm avèk paj sa zanmi m, pou w kapab jwenn tout videyo boul sen yo. 19 91 se lòt boul n ap genyen pou nou jwe pou fèt Sen Florans k ap fete premye desanm 2025 la zanmi m. Zanmi m, kèlkeswa zanmi k ap gade videyo sa ki ta renmen nou fè piblisite pou li zanmi m, sitou ou menm ki gen bòlèt, kontakte nou zanmi m nan plis 509 48 95 73 07 zanmi m, si w vle antre nan vip a, si w vle nou fè piblisite pou ou tou zanmi m. Lè nou fin pran 19 91 fanatik yo, n ap avanse avèk lòt boul n ap genyen pou fèt Sen Florans ankò. Lòt boul n ap genyen pou fèt Sen Florans fanatik nou yo, n ap genyen 06 60 zanmi m, ok, se lòt grenn boul n ap genyen pou fèt Sen Florans. Mezanmi pa bliye, pa bliye, pa bliye fanatik mwen yo pataje videyo a zanmi m, abòne ansanm avèk paj la pou pa janm rate okenn videyo boul sen n ap pote pou ou fanatik boul sen m yo zanmi m. Nou pral pase nan sa k gen pou wè avèk loto 3 chif zanmi m. Ok, n ap genyen 588 fanatik mwen yo, se premye loto 3 chif n ap genyen pou n frape zanmi m, ok, pou fèt Sen Florans k ap fete premye desanm 2025 sa. Nan mwa desanm sa zanmi m, nou sipoze fè kòb nan boul sen yo. Sa k fè ou menm ki tonbe sou videyo sa zanmi m, pa neglije pataje videyo a pou plis moun kapab wè l, pa neglije abòne, like, pataje tout kote fanatik mwen yo, paske m vle tout moun nèt an jeneral genyen nan boul sen yo. N ap avanse fanatik yo avèk 335, se lòt loto 3 chif n ap genyen, 335, 353, se lòt loto 3 chif n ap genyen pou n frape pou fèt Sen Florans fanatik mwen yo. Pa bliye si w vle nou fè piblisite pou ou, ou vle antre nan vip a, nimewo a se plis 509 48 95 73 07. Ou menm ki gen bòlèt wadèvè, sa w ta vle nou pase piblisite yo nan videyo pou ou zanmi m, kontakte nou zanmi m. Pa bliye abòne, like, pataje zanmi m pou w kapab jwenn tout videyo boul sen n ap pote pou ou, tout fanatik boul sen m yo zanmi m.